Bonjou, bonswa tout moun. Se yon ti konsèy pou nou tout ki antre lakay ou. Kounya la nou pral pale w youn nan mwayen ou ka rive fè kòb Sendomeng san ou pa menm bezwen gen ni rezidans ni travay avèk moun. Kisa l ye? Se pate. Yo rele l isit empanada. Gon bann ti empanada ki pa vann twò chè, ki vann anviwon 10 a 15 peso, yo vann nan colmado. Si nou antre nan colmado, nou konn fin swiv, nou konn ap wè gon bann gwo bokal ki konn gon bann ti pate sa yo. Ou ka fè yo lakay ou tou. Kisa w ap bezwen? W ap bezwen pou achte yon machin farin, sa vle di machin ki pou w moulen farin nan, dekwa pou farin nan pa sòti grosso modo, dekwa pou l sòti pwès an Ayiti an, pou l ka sòti rafine. E avantaj k ap genyen lè w pase farin sa nan machin nan tou, farin nan ap plis rann, epi pat la ap parèt plis rafine. Kisa w ap fè? Ou ka fè yon pakou nan konbyen kòmand ou gen nan zòn kote w rete an, epi w al ofri yo. Epi, lè w fin fè yon, ou pa fè, premye fwa ou pa fè yon gran kantite. Premye fwa ou ka fè yon petite kantite anviwon 24 yo konsa, epi ou mete nan yon bèl bokal byen pwòp, byen reprezante, epi ou pote yo ba yo. Kounye a la ou gen dwa si w vle, ou dekwa pou jis ka atire yo, dekwa yo menm pou yo ka menm refere lè timoun yo vin achte, ou ka ba yo goute yon grenn, de grenn. Men kòman yo konn negosye sa. Pa egzanp, gen colmado ki vini ki tou achte yo nan men w, pa egzanp, pote 12 pate, li gen dwa tou achte, pa egzanp, si w pral vann li a 15 peso, li gen dwa di l ap achte l 12 peso, donk l ka fè 3 peso sou li. Ou di mwens genyen ou kite tout kantite pate a la, kounye a la menm menm menm. Genyen ki vann, genyen ki pa vann. Lè apre yon de twa jou ou tounen, sa ki vann yo ap ba w kòb la, epi sa ki pa vann yo, y ap remèt ou yo paske yo pral gen gou rans men ou menm menm ou pral lakay ou ansanm avè yo. Kounye a la menm menm, si w ret nan yon zòn pa egzanp ki pa twò sofistike, ki pa twò eksklizif, tankou an di sa nou konn rele barrio yo, ou gen dwa pa egzanp nan menm lakay ou, galri lakay ou, ou ka achte yon bèl vitrin, epi ou achte yon chodyè, epi ou achte E, pa egzanp, yon bèl iglou, pa egzanp, ou ale nan mache a tou, ou achte plizyè fwi ki bon mache. Pa egzanp, ji goya ap vann anpil, dèfwa ou konn melanje ji avwàn avèk sitwon, yo fè ji grenadya, epi ou vann yo, pa egzanp. Kounye a la menm, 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 l ap ba w yon bon ti kòb. Ofiyamezi kounye a pa wè w ap gen yon byen revni, yon gran revni ladan l, men si w pèsiste, tout sa w ap antreprann, se pèsistans, se pèseverans, se aksyon w poze k ap fè w reyisi ladan yo. Sa vle di, si pa egzanp ou ta vin gen yon kliyantèl w ap fè anviwon 2000 peso pa egzanp pa jou, 1700 peso pa jou, m pa konn ki sòt de depans ou genyen, men se siman l ap kab ede w peye, e l ap kab ede w nan kòb kay ou, l ap kab ede w peye bil ou, sa vle di nou pa pral depann de yon travay sèlman. Sa k fè m toujou ensiste pou n ap eseye fè bagay ki kab fè nou fè pwòp kòb san pa travay avèk moun, paske le pli souvan antanke imigran, fò travay ou pa fasil. Sitou epòk sa se yon epòk pandemi, travay yo vin redui bokou pli fasil. E yon lòt pwoblèm ki gen ankò, yo vin egzije tout moun nenpòt kote ou prale kounye a, rezidans. Vi ke kounye a tout obstak sa yo sou wout nou, sa vle di se pou nou chache avèk aplike plan B. E dèfwa, nenpòt ti mwenn komès ou moun ap fè, youn ap plis rapòtab pou ke si w ta chita devan yon biwo, ou ka menm fè plis benefis, ou fè plis ekonomi nan kreye pwòp bagay pou tèt ou. An brèf, se sa m te gen pou nou pou jodi an. Se te yon ti konsèy pou nou tout k antre lakay ou. Mèsi! A la pwochèn!